Bonjou ou bonswa pèp ayisyen. Mwen swete ke nou tout nou anfòm. Mwen vle di nou yon senp pawòl. Nou se yon pèp ki kwè nan pawòl. Tout sa ou di nou nou kwè. Èske nou konnen anpil fwa nou pèdi prezidan yo, se laprès ki fè nou pèdi yo? Nou konn sa? Wi. Paske èske nou konnen laprès gen mèt? Nou bezwen konn sa yo. M pa vini pou fè politik ni pou m fè dyèl a pyès moun. Men peyi a se pou nou tout. Ou pa ka yon sitwayen pou tout sa w tande sou radyo pou aksepte l. Li pa bon konsa. Ou pa ka tout sa w tande sou radyo di, epi imedyatman w fin di koz yo w prè pou lapide. Li pa konsa. Laprès gen mèt, oke? Ou bezwen konn sa ou menm. Ou pa ka chita, se yon moun ou fè konfyans tout sa l di, a se entèl ki pale, tèl radyo ki pale. Li pa ka konsa zanmi. Si e konsa w ap kraze peyi a. Ou wè jan peyi a ye a, w ap efondre l plis. Laprès gen mèt. Jounalis la se travay l ap travay. Ou raple w pou Jovenel Moïse te ale kòman l te ye? Ou raple w egalman tout atis, anpil atis te nan lari. Jovenel Moïse mouri. Ou wè gen anpil atis ki revòlte? Non. Gen kèk ki fè deklarasyon. M vle di w anpil moun oubyen tout moun ap defann enterè yo. Ok? Ou menm kale zye w. Se pou nou aprann konprann yon sitiyasyon avan w reyaji. Sispann al nan manifestasyon w pa konn orijin yo. Sispann fè deklarasyon san w pa byen enbi zanmi. Sispann kite moun manipile w. Moun ap manipile w, pitit ou ap peye plis ke sa ou menm w ap viv jounen jodi a. Li lè nou menm pèp ayisyen pou n pran konsyans, pou nou aprann analize, pou se pa moun ki di nou. Li lè pou n sispann kwè nan moun ki pwofesyonèl e li k te etidye. Non zanmi, li pa konsa. Èske w konnen entansyon moun nan? Ou konnen enterè l? Li lè pou n fè analiz nou menm a pwòp tèt pa nou pou n konn sa k bon pou nou. Jounen jodi a se yon wont wi. Ou menm ki ap mache nan tout solèy pou ap plenyen di lè Jovenel te la l te bon. Konbyen nan nou ki te renmen l? Pèsonn! Kòmanse l pa mwen menm. Men li lè pou ke nou kapab fè yon deklarasyon. Li lè pou nou kapab pran yon desizyon ki bon pou nou. Sispann kite se moun k ap mennen w. Ou se yon moun, ou gen entèlijans, tout moun gen entèlijans. Sispann kite moun itilize w pou yo fè richès yo. Ou pa fake moun, ou se yon moun menm jan ak tout moun. Se nou k pou pran konsyans. Se nou menm ki pou di non kant moun ap fè betiz devan nou. Kant moun ap pale nan radyo, l pa Bondye pou sa. Non. Ramase karaktè w, ou se yon jèn, ou se yon vyeyar, sispann tande yon sèl medya. Se pou aprann balanse pou konn kiyès moun ki ap vann peyi a, ki moun ki kanpe pou defann ou. Jounen jodi an, menm moun sa yo ki te voye Aristide ale, menm radyo sa yo ki voye Jovenel ale a, menm yo menm ankò yo tonbe y ap plenyen. Ou konn sa y ap fè? Y ap maskarade w. Pi devan ankò ou pral ba yon kou k pi di ankò. Ou konn sa k ap pase an? Reveye nou pèp ayisyen. Ann chwazi sa ki bon. Ann defann Ayiti. Ayiti se lakay nou ye. Poukisa n kite yon gwoup moun ap fè nou sa y ap fè nou an? N ap kite peyi a pèdi, epi nou repran nan menm pololo a, menm moun sa yo ki fin mete nou deyò yo mete nou nan lari, nou al manifeste, jis nou koz pwòp prezidan nou mouri menm koulè avèk nou mouri, jounen jodi a nou rekwè nan menm moun sa yo ankò ki ap vin di nou wi prezidan te bon, l te ki sesi, l te ki sela. Nou pa wè sa k ap fèt lan? Kale zye nou, m pa vin fè politik a pèsonn. Men m vle di chak Ayisyen pran lavi w an men. Se pou entèlijan zanmi. Entèlijan pa vle di sèl moun nan k chita dèyè radyo a li ki entèlijan, moun ki nan televizyon an li ki entèlijan, moun ki ap ekri jounal la li ki entèlijan. Tandike ou menm ou nan peyi an w ap viv tout sitiyasyon yo. Kale zye w. Ayiti pa ka rete jan li ye a. Se mwen menm, se ou menm. Ann pran desten nou an men. Ok? Bay valè a sa k merite valè. Men pridan! M pa di w pa valorize yon moun, men fò w gade pou w wè kote moun t ap mennen w. Moun nan pa ka ba w yon premye kou pou w tounen pou w vin pran yon dezyèm, ou vin pran yon twazyèm, ou se yon kreten. Kale zye nou pèp la. An avan. Ayiti ka chanje. Se mwen avè w ki pou antann nou pou n chanje peyi a. Tchaw tchaw.